M ap salye tout moun ki pral gen chans gade videyo sa. M salye nou tout. M ap prezante m, mwen se Steven, Steven Désir, gran frè Wens Jonathan Désir, ke nou tout konnen sou non Mechanste. Poukisa m fè videyo sa? M pa fè videyo sa pou m fè entènèt plezi. M pa fè l pou m fè entènèt plezi. Men gon seri de bagay mwen ap veyikile sou rezo a ki vrèman pa fè sans. Mwen fè videyo sa jis pou m fè kèk klarifikasyon. Avan m kontinye, m ap remèsye tout moun ki soutni, fanmi, zanmi, staff Mechanste, sitou moun k ap sipòte manman m, sitou moun k ap sipòte fanmi pwòch nou yo, moun k ap sipòte papa m. Paske 2 moun sa yo, yo enkonsolab, yo enkonsolab. Tout soutyen moral, lapriyè, ok, tout soutyen sa yo, nou di nou mèsi, mèsi, mèsi. Youn nan bagay m bezwen klarifye ansanm avè nou. Mwen wè Bahamas te sòti yon nòt. Bahamas sòti yon nòt fè konprann ke, nan nòt lan, li fè konprann ke yo pa t wè rantre Mechanste sou tè Bahamas lan. Pou m kontinye, m panse ke nou, m gen afich lan, m gen videyo, m gen tout sa yo, prèv a lapui. Mechanste te gen pou l, Mechanste te jwe Bahamas 18 me. Gon pwomotè ki tcheke Mechanste, Mechanste vin jwe 18 me. Nan pwogram 18 me sa a, ki t ap fèt egzakteman Abaco, te gen Mechanste, Marshall, DJ King Power. Nou 5 te sòti Ayiti. Nou 5 te sòti Ayiti. Se te kiyès? Se te mwen menm, Mechanste, Marshall, manadjè Marshall lan, ti frè m nan, epi DJ King Power. Nou 6 la. Nou pran avyon Okap le 14 me. Sa se paspò mwen ke nou wè. Désir Steven. Sa se paspò mwen. Ok, Bahamas. Dat sa se 14 me. Dat sa se 14 me, lè nou pile Bahamas. Sa se so imigrasyon Bahamas la ki mete l. Sa vle di yo gen prèv ke nou tou lè 6 ki te rantre a, nou tout gen so sa sou paspò nou. Donk, afè Bahamas ki sòti nòt yo fè konprann ke yo pa t wè rantre Mechanste a, tout sa yo se manti. Se konplètman mansonj, mansonj, mansonj. Sa se youn nan bagay m te bezwen klarifye. Kijan Bahamas lan te ye? Kijan nou kite Bahamas lan? Nou antre le 14 Bahamas. Men nan lè nou antre a, nou te sipoze gen yon lòt vòl pou Abaco. Nou antre, te gen ti reta. Nou ta sipoze antre a 1 è, malerezman m kwè vòl lan te ateri 2 zè oubyen 2 zè edmi, yon bagay konsa. Donk, te gen yon lòt vòl nou ta sipoze pran pou tou mennen nou Abaco, li te gentan ale. Donk, nou te oblije dòmi nan jou a kapital, Nassau, Bahamas, pou nou rantre Abaco le 15 nan maten. Nou te gen vòl 8 è Abaco. Donk, nou rantre Bahamas, nan vil Bahamas lan, nan kapital Bahamas lan, nou antre le 14, men le 15, nou ale Abaco, kote Mechanste ta sipoze jwe a. Mechanste, Marshall, DJ King Power. Te gen nou 6. Se te mwen menm, Mechanste, King Power, Marshall, manadjè Marshall lan, epi yon lòt ti frè m, ki se Kenny Désir. E nou fè 3 jou yo nan Airbnb, sòti, n al vizite lòt ti zile, wi, n al vizite lòt ti zile, epi pwogram nan te 18 me, donk Marshall, Mechanste, DJ King Power, yo te pèfòme 18 me nan yon klèb ki rele Go Green Abaco. Tout sa yo la, tout gen videyo. Donk, kòman fè ke pou Bahamas sòti nòt pou l fè konprann ke yo pa t gen kontwòl rantre Mechanste? Kijan, kiyès ki mete so sa pou nou? Kiyès ki mete l pou nou? Pou m kontinye, nou fin jwe 18 me. Nou fin jwe 18 me. M kwè nou te gen vòl le 22. Nou tout nèt, m kwè nou te gen vòl 22 me. Se pandan ke nou Bahamas, epi Mechans-T di, ah, bro, l ap fè yon ti rete. Paske rantre l ta pral rantre, rantre annik rantre Ayiti, se tou al Sendomeng. Paske jan peyi a te ye, l ap prepare albòm, sa vle di, peyi a pa t kòmsi yon kote opòten pou l te ekri oubyen m pa konnen. Men, li pa t vle rantre Ayiti ankò. Li di m l ap rete, l ap fè yon ti tan, bagay sa yo. Ok? Ke pa gen pwoblèm avèk sa. Nou antre nou menm le 22. Lè m di nou menm nan, ki se mwen menm, ti frè m nan, Marchel, manadjè a. Donk, nou 4 ki rantre. Mechans-T rete, DJ King Power rete. Se te nou 6 ki te vini. Donk, nou 4 rantre, yo 2 a rete. Mechans-T rete, se pou l te pran lòt lè, se pou l te ka jere albòm li, se pou l te ka pi stab, pi safe, pou l kapab fè tout sa l gen pou l fè yo. DJ a rete. Poukisa DJ a rete li menm? Paske DJ a gen fanmi l Bahamas. Donk, misye tou rete avèk fanmi l li menm. Yo pa t nan menm Airbnb, paske yn fwa ke n fini, yn fwa ke n fin jwe, e DJ a al jwenn frè l Bahamas. Mwen menm m antre Ayiti. Ok, m antre an byen gras a Dye. Nou antre, nou antre Pòtoprens nèt. Ok, sa m ap pale w de 22 me. Men ok, me pase chak jou m pale a Mechans-T. Chak jou m pale a Mechans-T de kisa? De pwojè epi tou frè a frè. Ok, kòman w ye, bagay sa yo, kisa k ap jere, sa k gen de nouvo. Sa vle di konvèsasyon de frè ka gen, de baz, de bon frè ka gen. Epi konvèsasyon tou de pwojè, kisa k gen de nouvo, oubyen si l fè, si l fè. Si li anrejistre on nouvo mizik, li voye ban m tande. Yo bro, kijan w wè sa? Kijan l sonnen? Kijan l dis? Kijan l dat? Sa w wè l manke? Donk, se tout sa yo li te rete fè dèyè a. Me pase, jwen pase, donk se toujou konsa. Konsa, nou konvèse chak jou, chak jou pale a manman m, chak jou pale a fanmi l. Jiska dènye fwa m pale avèk Mechans-T ki se 4 jiyè nan maten. 4 jiyè, dènye fwa m pale a Mechans-T se 4 jiyè. Egzakteman a 10 è edmi m pale a Mechans-T. E nan maten, yo bon sa gen la, yo poze poze, kou l fè 10 è edmi, Mechans-T voye on videyo pou mwen. Li voye on videyo pou mwen, epi li ekri m, li di bro, m ap file wi la, m ap file wi. Ok, sa pa t vrèman prete atansyon m, paske zòn Bahamas se yon zòn ki plen zile. Pandan nou menm nou te dèyè a, nan ti peryòd nou te fè dèyè a, nou te vizite plizyè zile. Nou tout, okontrè m gen videyo nou nan bato, nou pral vizite ti zile, etsetera. Donk lè l voye yon videyo mwen pandan l nan bato, yo, bro m ap file wi. Ok, m panse trip la l trip. Jiske la, sa pa anyen. 4 nan aprè midi, le 4 jiyè toujou nan aprè midi, paske m tande depi nan 10 è, m kwè m te reponn li, li te ka nan 11 è yo, sa vle di li just on bar. Li pa delivre, mesaj la pa delivre. Le 4, m pa tande Mechans-T pandan jou an menm menm. Mennaj li an ekri m, mennaj li an di m, yo, bro, sa k ap fèt? M di poze, li di m, ou, e Jonathan pa ekri w? M di non. M di sa k pase? Li di, a, Li ta sipoze ekri m, bagay sa yo, li pa ekri m, depi maten li pa gen kontwòl Jonathan. Ok. On jou m pa gen pwoblèm paske gen pwoblèm entènèt. Yn fwa ke nou pa nan Airbnb an nan lari, men nou pa gen entènèt paske nou pa t gen sim Bahamas. Se te wifi kay lan n te genyen oubyen si n ap sòti avèk on moun ki gen telefòn ki ba nou wifi. Men apa de sa, depi n nan lari nou pa gen entènèt. M ka panse ke se nan lari jiske la se sa. Men kote m te kòmanse enkyete m se le 5 tout nan aprè midi. Se lè sa a m ap gade entènèt lan k ap fè konprann ke yo arete Mechans-T ki t ap tante rantre Ozetazini. Le 5, wi. M te menm screen.